Bonjou pèp ayisyen. M ap di ayibobo pou chak grenn ayisyen konsekan. Pou chak grenn ayisyen ki renmen Ayiti, ki admire Ayiti. Ayiti p ap peri. Ayiti p ap pèdi. Mwen menm pwoblèm mwen genyen avèk bagay Ayiti a, se jan de fatra sa yo ki vle dirije Ayiti yo, pakèt jak sal inegal sa yo ki vle jere Ayiti a, m ap chache fatra yo m pa wè yo. Lè Ayiti te Ayiti, lè Ayiti te gen figi, lè Ayiti te rele Ayiti Toma, Ayiti cheri, lè Ayiti te Ayiti tout bon, kote jak sal sa yo, malandren sa yo, nèg sal sa yo, vakabon sal sa yo, fouk santi sa yo, te ka ap mete Ayiti nan katchabonbe sa li ye a? Kote yo? Jean Bertrand Aristide adan kaka l la l fini. Figi l sou konn anba zèsèl 24 è. Se li ki espyon peyi a. Men m ap toujou di pèp ayisyen toleran. Se pandan lapolis ap fè sa l ap fè a, epi pou n te pwofite. Yep. Pou n ap mache pran nèg a vès. Se la pou n ta akonpaye lapolis la pou l fè travay la. Pou nèg yo, se pa dyare sèlman pou yo te genyen. W ap gade yon lapolis k al arete yon vakabon sal, yon ti vòlè, yon ti visye, yon kidnapè, yon ensanse ki rele Gracia Delva pou l ap mande manda. Bon e vòlè w ye, arete w nenpòt lè, nenpòt jou, nenpòt tan, nenpòt minit, nenpòt segonn. Se vòlè w ye. Kisa w te ye? Anyen. Konprann? Lapolis rete lapolis. Si lapolis vle, li ka fè sa l kapab. Li ka fè sa l vle paske l gen pouvwa pou l fè l, li legal. Bon bandi ki pa legal ap fè sa yo vle nan yon peyi. Anpi pou lapolis menm chita l ap gade yon peyi nan eta sa a. Lemond ap gade lapolis nan yon peyi. Oblije se Kenya, se Kenyo, Kenyanya, Kenini y ap voye chache. Menm nèg nwa parèy nou, sa yo ka fè a, nou ka fè plis ke sa wi. Pou sa nou te fè nan lemond. Men si n ap fè peyi vre, si ann chita nan reyalite, ki Don Gato, ki Gracia Delva, ki pral senatè, depite nan peyi? What the hell is that? Kisa k Don Gato, ti vakabon sal, ti fatra, ti pete, dyòl kaka. Moun nan tou santi. Kisa w vle pou l fè yon peyi, pou yon peyi? L ap fè peyi a santi tou. Paske moun nan leve nan yon ras santi, nan yon ras vòlè, nan yon ras visye. W al pran senatè pou lage nan men yon jak sal, nan men yon drugs dealer, nan men yon junkie, nan men yon tèt pete, yon grapyay. Kisa w te vle pou l fè? Se grapyay parèy li pou l bay zam pou kraze peyi a? An nou fè yon peyi. Kisa, bon, pakèt jak sal sa yo, malandren sal sa yo, kòlèt sire sa yo, kò kras sa yo, kisa yo konn nan jere yon pèp, yon peyi, yon bagay sakre, 12 milyon dabitan, pou yo pran yo bay yon palfrenye pou jere peyi, yon peyi ki nan batay, KEP, CPT, CPK, m pa konnen jan yo di malpwòpte yo a, paske m pa manman yo, m pa papa yo. Tout moun ap goumen pou lajan, pou manje, yon bann ti visye, yon bann tèratè, yon bann japwouv ki vle, ki nonmen tèt yo prezidan CPT, pil kaka, dyòl santi. Sa, what the hell is that? Pou lapolis al arete yon vakabon sal, yon kidnapè, yon ti vòlè, yon ti visye, yon kadejakè, pou l ap mande pou manda l pa pou ouvè pòt. Pòt sa m t ap fè l tounen yon fèy papye monchè. Anndan ou t ap mouri monchè. Ou pa legal se yon moun ilegal ou ye yo vin arete w ap mande lapolis papye toutan l pa ba w manda ou paske lapolis la nan griyen dan tou. Sa se yon jwèt majolèn. Kisa Leta reprezante? Men Leta Ayiti a menm, se yon Leta tèt kaka l ye. Kouman la rete w se vòlò e nou ap site non seri de bagay, w ap bay zam nan peyi a. Kisa w ye w ap bay zam nan? Ou gon min zam, ou gon depo zam, ou konn fè zam? Jiskaske Babekyou ap pale l nan pati politik, sesi sela. Ki bagay, sa se yon bagay manje kochon nèt, yon pakèt rabourè wi. Dcpj fè travay ou tande. Ou kòmanse fò w fini. Ou al arete yon vakabon l ap mande w manda. Bon pou yon leta vre. Santi machwè sa fò nou kite l. Si se yon malere w t al arete w t ap kraze pòt w al pran l anndan kay la. Yon bann foli jeran, yon bann pakèt jak sal, avadra. Ti bouzen politik, ti bouzen sal ankò wi. Malgre yo gen kòb, yo pa anyen, yo pa sanble anyen non. Ou kwè lè yon moun gen kòb nan yon peyi, se yon zòn ou pran pou kont ou, ou fè l bèl, pou yo ka pale de ou. Fatra sa yo. Bon, si w, lè w pran yon chen ou mete l anndan yon kay, kisa l fè anndan kay la? Ou pa mennen l al kaka, sa l fè? Ou kwè se sal li sal kay la a kaka? Pakèt manje kochon sa yo pran, drivayè sa yo, moun ki tap fimen dwòg, rale pay, bwè kleren, epi se yo kap fè lwa pou yon pèp, kisa w ta vle pou moun sa fè? Don kaka a li menm, ou pa wè l tèlman kochon, li leve nan yon ras kochon, nan yon fanmi avadra, yon fanmi fatra. Yo ba l yon doum kaka, li fin manje kaka, l benyen nan kaka. Epi rès kaka a rete l di bon palman men kaka nan mouda w li sal palman a kaka kisa w ta vle pil kaka sa fè pou yon peyi yon avadra yon breboryon yon aridèl yon ti souf kout yon ti vakabon sal men ayiti a salòp. Pèp ayisyen salòp tou. Nou pran tout breboryon, tout aja avriba, ti souf kout pou dirije nou. Tèlman nou salòp. Don gato se bale pou nou ta mete l bale peyi a. Kisa li ye? Nou pa sonje lè Don Gato ap jwe premye I love you Ann jan l te sal, li chèch, li lèd, li santi pete. Lavalas, sak lavalas? Lavalas son dlo kaka l ye, se dlo kaka l pote, se fatra l pote. Pase Aristide la menm ak djòl li sou konn kouwonn yo, yo bourik. Vakabon sal sa, ti memwa gwo lide sa, ansyen manjèt ble sa, Sen Jan Bosko a, toutan nou pa fann li nan peyi a, peyi a ap toujou nan kaka. Ayiti ap toujou rete nan kaka. Ayiti ap toujou fè bak. Pase moun ki fè machin ki rele Ayiti a, se bak sèlman li met ladann, li pa met avan ladann. Paske yon pakèt moun kontresans. Yon pakèt jak sal tèt anba, yon pakèt filozòf tèt kaka, yon pakèt tèt pete k ap dirije yon peyi, ki vle dirije yon peyi, kiyès ki ba yo pouvwa, kiyès ki ba yo lejitimite, ou pa konnen. Pou pouvwa, pou lajan, pou manje, yo ka tiye nenpòt moun ki enpòtan pou peyi a. Si dcpj t ap fè yon travay depi avan, peyi a pa t ap rive nan eta sa a. Paske l se yon leta ti sousou, yon leta kabaas. Yon leta ti sante, ti memwa, gwo lide. Bann apach. Nou tout ap kouri dèyè lajan, anpi nou bliye peyi a. Bann Jak Mabram. Nou gen foli dirije peyi. Manman nou a fout papa nou te fout mouri ki te dirije pou nou. Bann salòp. Bann avadra, bann jak sal, bann ti tanperaman ba, bann ti figi, bann ti sousou, bann rès gason, bann figi kapèt, ba peyi a yon chans. Nou sanwont twòp. Sa twal kaka yo te siye dyòl nou lè nou te piti. Paske manman nou pa t gen posiblite pou l achte wipes pou l siye bèk nou. Se avèk twal pise, twal kaka k nan bounda nou an, se avè l yo te siye figi nou ki fè nou sanwont konsa a. Bann politisyen tèt anba. Bann kabaas. Bann ti twouve. Dcpj, arete moun. Moutre pèp la ou se leta. Santi machwè w genyen an, foure l nan mouda w. Mete minòt nan bra vakabon. Ou pa ka pral arete yon vakabon, yon ti vòlè, yon ti visye. Gracia Delva e nan ras vòlè l soti, nan ras ti sousou, nan ras kabas. Se ras moun sa yo pou n detwi. Sa w pa t ne pou yo, w p ap janm ye l. Menm si w vin sa, ou p ap janm anyen tou, ou p ap janm sanble anyen, w ap toujou rete ti fatra, ti bagay, grapyay. Fout ba peyi a yon chans. Yon peyi nou lage, yon peyi nan tribilasyon, nan kalamite, nan mizè nwa. Moun ki pa t anyen se yo k ap jwi peyi a. Bann salòp. M toujou di nou, bann pil kaka chyen. Se yon gason ki te batay ki te libere Ayiti. Bann gason a tanga. Bann fouk santi. Fout ba peyi a yon chans. Leta peyi a menm, se yon leta je kaka l ye. Lè l kòmanse fè yon bagay, li pa janm fini l. Pou lajan. Bann ti visye. Viv Guy Philippe, viv komisè Muscadin. Aba, aba fucking lavalas. Bilolo Awochènago pou Ayiti. Babay.